Jodi a nou pral pale de yon lejand nan mizik konpa ayisyen an. N ap pale de Maestro Richie. Depi plizyè dizèn lane, non sa a tounen yon senbòl disiplin, talan ak ekselans nan mizik ayisyèn nan. Men, èske nou konnen egzakteman ki kote li fèt? Kijan li rive tounen youn nan pi bon batè ak direktè mizikal nan endistri mizik lan? Kijan lavi fanmi li ye? Èske vrèman li bati yon gwo fòtin gras ak mizik? Rete branche jiska lafen, paske n ap reponn tout kesyon sa yo ansanm pandan n ap fè nou dekouvri tou yon lòt fasèt nan lavi youn nan pi gwo ikòn konpa ayisyen an. Bonjou tout moun e byenveni sou Verite Atis Lakay, chèn ki toujou pote verite ak pi bèl istwa sou lavi pi gwo atis ayisyen yo. Jean Hérard Richard, tout moun konnen sou non Maestro Richie, fèt yon 4 oktòb 1969 nan Pòtoprens. Li te pase yon bon pati nan jenès li nan Kap Ayisyen, kote lanmou li pou mizik te kòmanse grandi. Depi li te tou piti, Maestro Richie te montre yon enterè espesyal pou enstriman batri. Pandan lòt timoun t ap jwe, ebyen li menm li t ap aprann rit, tan ak teknik ki t ap prepare l pou yon gwo avni. Talan li te fè anpil moun remake sa depi byen bonè. Nan kòmansman karyè li, li te jwe nan plizyè gwoup, men se lè li te vin entegre fòmasyon mizikal Zenglen an li te kòmanse briye sou plan entènasyonal. Avèk teknik li, kreyativite li ak kapasite li tou pou dirije mizisyen, li te ede gwoup la pwodui plizyè bèl albòm ki te fè anpil siksè. An 2011, li te patisipe nan fondasyon fòmasyon mizikal Klass nan gwoup li ye jounen jodi a, ebyen yon gwoup ki vin tounen youn nan pi gwo referans nan mizik konpa a. Kòm direktè mizikal, batè, konpozitè ak aranjè, Maestro Richie kontinye mennen gwoup la sou sèn atravè Ayiti, Etazini, Kanada, Lafrans ak anpil lòt peyi. Jodi a, Klass se youn nan gwoup ki gen plis fanatik nan mizik ayisyen an. Anplis de batri, Maestro Richie se yon pwodiktè mizikal ki travay sou anpil pwojè pou lòt atis. Anpil jèn mizisyen konsidere l kòm yon modèl akoz eksperyans li e ak fason li chache fè mizik la evolye. Sou plan fanmi, Maestro Richie toujou chwazi pwoteje lavi prive li, li pa konn ekspoze madanm li ak pitit li sou rezo sosyo. Se yon desizyon ki fè anpil moun respekte l, paske li toujou mete fanmi li trè lwen konfli ak rimè. M konnen kounya n ap poze anpil kesyon, èske Maestro Richie se yon atis ki fòtine, ki gen byen imobilye, machin, kay e biznis? Konsènan fòtin li, pa gen okenn chif ofisyèl ki konfime kantite lajan li posede. Sepandan, apre plis pase 30 ane nan mizik, konsè entènasyonal, pwodiksyon albòm, ak lòt aktivite pwofesyonèl, anpil moun estime li rive bati yon patrimwàn finansye. Men li enpòtan tou pou sonje tout montan ki sikile sou entènèt yo se sèlman estimasyon, pa gen okenn sous ofisyèl ki konfime yo. Men nou ka di w, Maestro Richie gen pwòp kay li e selon enfòmasyon nou ta genyen, ebyen li ta gen biznis e li gen machin tou. Jiska jounen jodi a, Maestro Richie kontinye rete youn nan mizisyen ki gen plis enfliyans nan mizik konpa ayisyen an. Travay li kontinye enspire plizyè jenerasyon atis ak fanatik. Lè n gade tout sa Maestro Richie reyalize, nou konprann se pa sèlman yon bon batè oswa yon direktè mizikal, men se yon vrè achitèk mizik ayisyèn nan genyen. Gras ak pasyon li, disiplin li ak travay li tou, li rive kite yon eritaj ki p ap janm efase nan listwa konpa a. E nou menm, ki opinyon nou genyen sou Maestro Richie? Èske nou panse li se youn nan pi gwo direktè mizikal Ayiti janm genyen? Ekri repons sa a nan espas kòmantè a. Si nou te renmen travay la, pa bliye like, abòne ak chèn Verite Atis Lakay, pataje videyo sa ak fanmi nou oubyen yon zanmi nou. Epi pa bliye ale nan espas kòmantè a, di nou de ki pwochen atis ou ta renmen nou pale nan pwochen videyo k ap vini an.